an se mwen k desann li. M konn sezi telefòn li. W ap kòl li pou kòb, m ap kòl li pou fòm. Li pran Ariel Henry, kounye a se li menm k ap koupe, k ap rache. Nèg lan nan pouvwa, nan dan vant pouvwa, li vle fè pèp la konprann li pa anyen nan pouvwa a. Epi tou, ou wè nèg la vin pi gra, li vin pi fat, li vin pi klere. Klere tankou yon soud. Ayiti, jan Ayiti ap bay moun strès lan la a, ou ka gra, jan Ayiti ap bay moun strès lan, ou ka klere, ou ka anfòm. Olye w ta gra, ou kwè megri pou ta megri. Amwenske se van w ap pran an, gwosi w ap gwosi an, se strès ki nan kò w, se depresyon ki nan kò w. Men nèg sa yo ki nan pouvwa k ap byen pase, yo pa ka depresif, hein. Nèg sa yo ki full ak sekirite ak bakòp, yo pa ka depresif. Oh! Antouka, n ap konprann ke peyi an, lè yo di w Ayiti se yon peyi ki difisil, Ayiti se yon peyi ki eze, se sa l ye. Yè m ap gade yon ti videyo ki rive jwenn mwen, medsen rezidan lopital jeneral k ap fè manifestasyon pou move kondisyon travay. Nou gen pàn medsen andedan.